Se o, depi maten m chita anba ti pye kenèp sa la. Menm yon grenn kenèp pa tonbe. Bondye o, m pa konn sa m fè w. Men sèlman l pè a. Ou wè wi, pè a, papa. E w pi gran nan tout moun ki sou latè. Mike! Michel-Ange! Wi, papa. Michel, Michel-Ange! Depi maten m pa wè w, kòman w ye a pitit la? Byen, papa. Oh, pitit mwen, ou byen? Ayi. Depi maten m chita la kote w te ye m pa janm wè w. M te dèyè a. Ou te dèyè a? Kèt. M pa gen kòb non. Konn sa w pral fè pou mwen la? Al kay gwo madanm nan di konsa papa w voye w vin achte demi glas lwil, 5 goud aransò, 5 goud magi, 5 goud pat tomat. Tande, pou m fè ti sòs bouyi. Dakò, papa. Ok, ok pitit mwen, sa fè m renmen w wi. Dakò. Ou obeyisan. Ay. Ok. Sa fè m renmen l wi. Li obeyisan, li tou grangou la li ye. Paske se te lòt limenna gran kreyez yo, yo pa ta prale. Maten menm fò m poze m la papa. Toujou gen bèl timoun k ap pase la pou m ka jwenn youn. Si m pa gen chans menm non, m pa gen chans menm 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 menm. M pa janm ka jwenn yon fanm. Oh, pwoblèm m gen defwa e nan men l ye. Jodi a la fò m jwenn youn kanmenm, kanmenm. Jan sa ye fò m jwenn youn. Fòk m bon sou li kanmenm. Mwen blòd Pari. Blòd Pari pa janm ri a mwen blòd Pari. M konnen m se blòd Pari, m gen bagay lakay mwen mwen menm. Jodi a fò m jwenn yon fanm kanmenm. Hey, demwazèl! Demwazèl vini m pale w silteplè. Mesye ou pa menm konnen menm w ap rele m. A cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Fò m te rekonèt ou kanmenm. Fò m te rekonèt ou. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Bonswa. Bonswa. Kote w prale? Bò isi w rete? A wi, m rete pi ba la. Oh, premye fwa m wè w nan zòn nan wi. Wi. Ebyen, ou pa sipoze rekonèt tout moun non. Ah bon, ou konnen. Li sipoze sa kanmenm. M prese wi paske papa m voye m. Ok cheri, an palan de sa, ou se yon bèl timoun wi. E vre? Wi. Kòm ou prese, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Non, m pa gen telefòn. Anplis tou, papa m jalou. Eh, papa w jalou? Ah wi. Ah cheri, mwen m panse e pa papa w k ap zanmi w. M pa bezwen zanmi tou. Ah cheri, pa di bagay konsa, pa di bagay konsa. Jis kite nimewo a la menm, silteplè. M pa gen telefòn, mesye. Ah, konsa fè m wont cheri. M pa fè w wont non, m jis di w m pa gen telefòn. Ah bebe, m panse sa fè kè m kontan tou. Jis ban m nimewo a. Non, m pa kapab. Enben ok, dakò. Epi tou, papa m voye m prese wi, m p ap ka rete, ok? Enben ok, dakò. Ou ka ban m nimewo a. Ban m nimewo a, pa bezwen ap sakaje m, ou konprann. Jis m wè w, m byen renmen w, m byen renmen w. Èske ou pa ta renmen nan liks, ou pa ta renmen ap viv byen, ou pa ta renmen gen machin ou an poule, ou pa ta renmen gen bèf, bourik, moto, machin, kivèt, ou pa ta renmen gen bagay sa yo? Oh. Toujou konsa. E pa toujou konsa cheri, mwen menm m vle ba w tout bagay sa yo, menm pyebwa ou pa ta renmen genyen tou? Bon, ou deja pa genyen pou tèt ou, kote ou pral jwenn pou ban mwen? Ah, sa w pa konnen. Ayè kay mwen t la. Papa m ka devore w. 300 000 dola us ki depanse la. Jan m wè la. Ha, w ap toujou joram nan. Mwen gade pou wè. Baryè sa sèlman koute m 20 000 dola ameriken. M wè ti sa a deja. Ha, ou poko wè anndan, e sitou gade deyò, 2 etaj, 300 000 dola ameriken vèt. M te mèt 10 etaj, papa m ka ban m sa. Ou pa ta renmen posede kay la? Non. Oh, ou bon rayi tèt ou cheri. An pa de sa cheri, m vle ba w tout sa m genyen, tout sa m posede. Ou konprann? Jis ban m nimewo a. 40. 40, ok, ban m pran sou telefòn mwen. Bon, ou gen gwosè kay sa epi e sak nan men w? Non cheri, sa e telefòn, e si m ba, si m nan kòm m met sou sa. Pa bezwen enkyete w, ou mèt met nimewo a mwen silvouplè. Anben ok, mèsi cheri. M ap rele w ok bebe? Dakò. Woy, non cheri, ou pa ka ale konsa. Jan m kote fè m damou la, ou pa ka ale konsa cheri. Ha, m ta renmen fè yon ti brase bebe, fè yon ti brase. Ah bebe. Dat m voye Michael li lakay gwo madanm nan li pa vini, fò m al gade kote l ye, paske jenn fi, lè w gen jenn fi, fò toujou veyatif, m pa ka yon granmoun kounya la, m pa kwè Michael se vye bagay l ap fè, paske jan m wè l janti avè m nan, m pa kwè Michael ap fè yon seri de bagay, mwen m poko wè anyen men m kòmanse ap kriye, pou paske mwen men granmoun lontan li ye depi gwo bagay pral rive, m kòmanse kriye. Oh Sa pa Mike? Cheri, ou fè m love, ou fè m kontan m gentan damou konsa bebe. Oh! Sa pa Mike non? Cheri men papa m. Ki te di papa m Yo! Ok, ok lepè. Cheri non, non cheri, papa m cheri non. Men sa ou frekan menm. Men sa ou frekan. Toujou bèl moute sou mwen ba, fè frekan nou ye. Papa leve, papa. E frekan nou ye. E frekan nou ye, bann frekan, m t ap tiye w la. Granmoun sanwont, granmoun visye, m t ap tiye w la. Pitit fi. Lage m ou menm, lage m. Lage m, pa manyen m, pa manyen m. Paske depi w gen pitit fi fò senti w kase, gad kote l jwenn gason m.